Tequila Music. Jibe bam. Sista, m byen kontan rekonèt ou. Ok, n ap wè ankò. Yo, m ap vini, m ap vini. Ok, papa. Yeah. Ah, sa bebe, kòman ou ye? Anfòm? Kòman ou te pase jounen an? Ou te manje? Wi, wi, wi. Sa ou te manje la? Wi, yon ti bagay posib. Ah, bon mwen, ki manje posib, bebe? Ou konnen depi lòt fwa m pa wè w. Jis, m ta rele w, ou vin pase ti moman sa avè m, ou konnen cheri. Ou konnen sa ou pa envi. Wi. Se serye. Wi. Ah, bebe, m vin remake yon bagay nan ou. E ke m pa rive reyalize sa. So, ou se sèl moun, depi m konnen m ap fè renmen, ki fè kè m bat fò e ke m pa ka viv san li konsa. Serye? Se serye. Se pou la premye fwa. Ou vle m montre w sa? Yes. Hein? Wi. Ou vle m montre w sa? Wi. Cheri, kòman w ye? Kòman w ye la, cheri? Sa va mwen. Ok, men ou pa men kay la, men ou kanpe la, ou pa fè anyen menm, sa k pase? E pa pran m ou retire m nan bon kay, ou mete m nan vye bagay, m pa menm ka konprann kay la. Ki modèl kay sa? Cheri, ban m di w. Nan kay nou te ye lòt bò a, nou peye 50 000 goud. Pa egzanp, ou konnen isi a la, nou peye l nan 30 000 goud. Konnen n ap fè kay lòt semèn nan. Fò nou prepare kòb la, fò nou sanble kòb yo pou nou ka fè kay pa nou an. Nou pa ka chak jou nan fèmen kay, chak ane nan fèmen kay. Fò nou gen pa nou yon jou. Men e pa sa k fè pou vin mennen m nan vye kay sa, omwen w ta mete m nan youn ki mè pasab. Sa k pi mal la ankò, ou pran mama ankò, ou mete dèyè nou vin la ankò. Bebe, fè mama sa ban m tèt fè mal. Chak jou mama, mama, nou soti lòt bò a, nou vin la, mama, mama. Mama sa e mama yo, e pa sa w li ye. Wi sè m li ye. Sa k pase ankò? Li ba w tèt fè mal? Menm antre w ap kite m antre menm, ou kenbe m nan yon sèl pawòl. Non, si l te ba w tèt fè mal, sa m te di w fè a ou t ap fè. Ou t ap dakò avè m. M sot travay, m fatige. E m grangou tou. Nou antre ban m manje, ou te kite m mwen. Ou antre? Ebyen antre non, m ap vini, ou mèt antre. Non, n ap antre ansanm cheri. Non, mèt antre. Antre ansanm? Ok, antre. Ouh! Franchman, konpa la fè de mama sa nan tèt mwen, menm cho l fè m cho. Bebe, m sot nan travay la la, m gon kondisyon avè patwon an. M gon mèt kay la tou prè pase la, pou li l ap mande m mwen. Sa di m gen premye tranch kòb la fò m ba li. Tranch mwa a fò m peye l. E m pral nan, e m pap rete non, e li k pase m konn te anvi wè w tou cheri. Menm si w fè m fache a fè m bagay mama, mama chak jou sa, li ban m pwoblèm. N ap pale talè lè m fini bagay. Ou konn sa w fè mwen? Lè patnè a vini, w ap di, m poko sot travay. M ap gentan kouri ale anvan bank fèmen pou m gentan pran kòb la. Patwon voye m nan, pou l tou ban m tranch pa m nan, pou m tou kite pou patnè a. Ou konn sa k pase cheri? Dakò. Ou fache avè m, m pa renmen sa non. Non, m pa fache, poukisa w fache a? Fache, monchè. M pa fache. Poukisa ou toujou rann mwen pa alèz nan kay la? Ou k vle pa alèz wi. M di w sa deja wi. Si w te vle alèz, ou pa t ap kite mama vin la. Cheri, mama se pitit nou li ye. Nou pral konsidere l kon tankou pitit. M poko gen pitit ansanm mwen avè w non. Ebyen ok, ale non. Ou mèt ale wi. Ou pa kouri dèyè m cheri, oh. Non, m pa kouri dèyè w, m di w ale, ou di w ap sòti, lè w vini, bagay sa yo. Ou mèt ale. M ap ret tann moun nan pou ou. Wi. Ou mèt ale. Men m ale. Dakò. Dakò cheri? Pòte w byen. Pa fache non chouchou? Non. Dakò bebe. Antouka, ban m sòti m al tann moun nan jan l di a. Menm ke l ap fè m fache. Bonswa, madam. Bonswa. Kouman ou ye, anfòm? Mwen pa konn se petèt si ou gen yon non pou mwen. Rele Daphné. Ok, trè byen. So, ou pa itilize pòtab? Non, pa. Ok, ok. Jis m te anvi fè ti kòmsè avè w, jis vin poze kote kòm ou di bagay, kòm se lè w rete, fè travay ansanm, nou ka toujou pale. Dakò. Pa de pwoblèm. Mèsi. Yo kouzen Balo! Sa ap rele m, m pa ka konn sa li fè. Dènye fwa l ap fè sa li fè a. Men mwen menm. Yo, kouzen sa w konnen k pase la menm? Sa k gen? Kabann nan gwo anje wi mwen menm. Yo, ou pèmèt anpil papa. Kòman w pèmèt la? Ou pèmèt anpil papa. Kòman w pèmèt la? Pou m ranje kabann pou ou. Ranje kabann nan mwen. E ou ka bat bouda w. Se pou demwazèl la m fout yon sèl kalòt papa. Ou wè, mwen rele papa m, e pa misye, e pa misye pou toujou dèt sou mwen menm. La misye, w ap ban m goumen? Kòman? E yon vye grapya ou ye papa. Pou m ranje kabann pou ou men. M ta fè ranje kabann. Sa yon sèl bagay pou m di w yon kalòt ou fout wi men. E pou bay. Yon kalòt ou fout wi men. Yo, ou pèmèt anpil frè m. Aprè jodi pa fè m bagay konsa. Epi ou wè dènye jou nan kay sa. Dènye jou nan kay sa. M tou di w sa. Ou poko anyen la. Kisa? E ou ka bat bouda w, m fè w wè. On vye kore. Sa yon fanm ye men. Kòman sa sou fanm nan? Wa, ou gen pi bèl fanm pase m. Dènye jou nan kay sa. Tout ti malèt ou yo sòti fout ou deyò la. Vye zòt mawon ou gen, w ap bat bouda w la. Zòt mawon? Wi. Sa yon fanm. Sa l ye? Misye derespektan anpil papa. Bon derespektan misye. Dènye jou misye nan kay sa la. Dènye jou misye. Dènye jou misye. Dènye jou misye. Alo. Wi cheri. M bezwen lakay la talè, talè la pou rive sou mwen lakay la. M bezwen pou m pale yon bagay avè w. Kòman ou pap ka vini an? Bon m di w m bezwen w epi w pap ka vini. Enben, wè, si w pa vini, se swa nou kraze sa oubyen w vini. Paske mwen m bezwen w kounye a. Kijan? Enben, w ap oblije fè kou vit, kon w konnen wi. Swa w bay manman w manti oubyen w jere sa jan w ka jere la pou w vin kote m. Paske m bezwen ijan yon bagay serye m ap pale avè w. Ebyen oke, m ap tann ou. Piga w mize non talè. Ebyen oke. Franchman, misye fè m pa alèz nan kay sa. Avèk kesyon manman sa. La banm tèt fè mal. Bon, m chita la m tann mesye a jan l di an. Pa gen moun? Moun nan vin pa isi. Bèl madanm, bonswa. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen byen, kòman m ka ede w? E mesye G-Max m te bezwen. G-Max? Li pa la kounye a non. M ap ba w chèz pou tann li. Bèl, ban m chèz. Bay chèz la ti tann. Mwen se pitit mèt kay la. Paran m te voye m yon kòb nan men mesye G-Max. Ah ok. Kòb kay la? Wi. G-Max te fenk sot ap pale avè m de sa la vre. E jan w wè m di w la wi, se afè kòb la l al regle. M byen si kanmenm l ap tounen talè konsa. M pa konn si l ap gentan jwenn ou la. Men li se yon moun ki pa renmen. Sista, m bezwen pase mwen, m ap chache mòb la, m pa wè l, ou pa retire l mwen silvouplè? Sa sa vin fè nan figi moun la? Salopri a leve w ap pale avè bon moun w ap vin w ap vin. On mòb m mande w wi sista pou m pase mòb anndan m pa wè mòb la. Ou menm ki konnen kote w met mòb la se devan nou vann li pou manje marinad nan lari a sa w ap vin di m la. Konsa w ka pale avè m menm? M pa konnen non. Eskize m wi ti grimas sa vin fè san m gate la wi. Non pa bezwen okipe w. Kisa l ye pou ou? M tande yo di e ti sè m li ye. Kòman w tande yo di se ti sè w li ye? Wi konsa m tande l, jan m tande l la konsa m di w. Humm. An palan, li pa lèd timoun non. E vre? Wi. Sanble w gentan renmen l jan w ap pale a la. M kwaze manzè plizyè fwa nan lari, m swiv li, kòman li fonksyone, li pa lèd menm. E pou m byen di w tou, m gentan renmen l. Ok, ou serye a sa w di a? Wi. Ou pa sou fè tit? Kòman di la? Sa vle di m te ka fè w kouche mama epi ou te ka peye kay la mwen nan 2 mwa. Sa w panse? Bon, m pa gen pwoblèm non. Menm 4 mwa m te ka ba w menm. Ou serye? Wi. Enben dil la ap deja fèt. Kòman? Enben ok. Tann mwen yon ti moman m ap vini. Mwen menm jan m mato man, kay pa pou mwen pou m ba l 4 mwa kay. M ap fin manje l epi m lage pye m. E si yo pa ban m kòb kay la, sof yo kite kay la. Wè la, wè jodi a la, e sa k fè m fè w pase pwa. Pè medam yo k ap vin toule de. Wè m wè w ap regle misyon fake avè yo, konpòz dèyè met men nan kòlèt. M pa menm jan avè w kouzen. M pa menm jan, non m pa menm jan avè w. M pa menm jan avè w. Plat. Fanm nan konnen se cho. Èske, bon m di w, èske yon bèl, bèl, bèl nannan. Ah, bon. Ou konn m konn nan zorat? Men pa gen pwoblèm. Ou konn m konn nan zorat? Kòm e moun ki jere sa pou mwen, an palan de. Bon m di w, de bèl ti fanm. An palan de sa, bwa, anpil wi nèg. E kòman sa fè pike. Ah, kòman se cho? Wi. Ou wè. Ah, bon m di w bay de bouche. Alèz, alèz. Jodi a m pral fè w respekte mwen menm. Ah, m pa gen pwoblèm. Dayè, ou menm, se ou menm k ap regle misyon fake. Se ou k ap regle misyon fake. M pa nan fake avè w, monchè. M pa renmen koze sa, m pa renmen. E fake w ap jere. M pa orijinal. Avan ou vin a yon ti fanm la, w ap pran pòz. Kounya m pral moutre w fanm. M pa yon lòt di a, m pral moutre w fanm. M pa, ban m di w, ban m di w, m son orijinal. Dayè ou konnen mwen menm, m son pwofesyonèl. Ou pran kote m. E pa, kòman ou kote w la? Sa w regle? Sa w regle? Bon, bon, konnen bòs m. Kisa w regle? Kay pou ou tande baz. E vre? Kay pou ou, wè sa m di w la. E pa fè tenten an, pa fè grimas anndan la non. Pa okipe w cheri. Ale, ale, kay pou ou. M ap fè manman kite. Pou dat m ap di, m ap di Dumax pou l mete deyò nan kay la, li pa vle mete deyò, m ap fè l kite. Wouyy, 4 mwa kay. M te pèdi 4 mwa kay sa? Ee, yo t ap ri m. Kounye a la, Dumax pral ban m kòb la la, m pral pou m peye kay la, m ap pran l m achte afè m avè l. Ou konnen m pa regle anyen. Ou konnen m pa pran nenpòt fanm. Talè m rele fanm nan m fè pa vini. Talè m fè fanm nan pa vini. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou menm ou pran fanm. Ou bèl fanm. Mwen se pa sèlman bèl fanm. M pran fanm pou bèl fanm. W ap pran makak lòt semèn nan. Lè kòmanse granmoun nan men w pou y ap rele madanm ou lougawou nan tout katye. Ban m di w. Mwen menm, plizyè afwontman ke m fè, se de moun ki gen bote fizik e bote moral. M pa renmen moun sèlman de bote fizik la sèlman. Ou wè sa m di w la? Bote moral la konte tou. Epi ok antouka, tout bagay ap rezoud. Yo ekri m, fanm nan di m li deyò. Medam yo deyò. Ban m, ban m, ban m. Richie atann mwen. Bonsoir, madame. Bonsoir, ti chéri. Kòman w ye? Ou va chita, chita non. Madame, mwen pawòl wi, m te vin eksplike w. E vre, di m non. Dènyèman, m t ap fè travay la, yon jenòm parèt la, li di m li rele Peter, tou sa, lakoz ansanm avè l. M pa ta vle aprè nou vin konnen pou sa ta vin ban mwen pwoblèm paske dènyèman la m sot nan pwoblèm, Bondye voye nou sou wout mwen, nou retire m nan pwoblèm nan, m pa ta vle pou yon lòt pwoblèm ta vin sou wout mwen ankò, m jis vin di w sa paske m pa dakò ditou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm ou tande ti cheri. M ap regle tout bagay. M pral met Peter nan wòl li tande. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m la pou ou tande. Dakò mèsi. Dakò cheri. Ovwa. Babay cheri. M pap ka pran bagay sa nan men Peter non. M pral tou pot mari m plent a Peter, travay sa l ap fè a m pap ka dakò l nan kay la. M pap ka sipòte sa menm ditou. M pap kapab. Bon m al wè si m wè Peter m ka klase l. Cheri, anfòm bebe? Mwen la wi. Pandan mwen wè w parèt la, m retounen kot Peter m ta prale la wi, m al klase Peter. Sa k pase cheri? Li avè ti dam nan. Yes, chita non. bèl moun yo. Cheri, m ap prezante w sa e kouzen Jiden. Sa e Roslande. Roslande? Anfèt, non m se Jiden. E donk, e kot ti zanmi w? M pa t gen moun pou t al vini. Kòman sa? Sa w fè la? Cheri, n ale, pa Sa w fè la? Misye yon moun tèt pa dwat. Kòman sa? Yon moun tèt pa dwat. Ou fè pa la ti dam nan epi. Lè jou gen zanmi k ap vini, frè m. Ki bagay fè w ap fè la w ap jwe konsa? Jiden bon jèn jan! La cho! Oh! W ap gentan di, oh, nenpòt ti erè w fè la m dwe.